So la nou pral ouvè iPad lan, donk pou nou wè kisa k anndan l, kisa k gen nan bwat la. So n ap kòmanse pa ouvè sa. So, nou wè gon ti, jis gen yon ti klip sa ki di nou, tirer vers la gauche. Ok. Nou retire tout bagay sou li, gon plastik ki sou li, kòmsi se yon plastik ki pou sele iPad la. Epi, sa se kòman sa soti. Ok. Ok, vwala. Sa, pa gen anyen ladan ni. Epi la, nou wè la se iPad la. Wouhou! Bon, an avan, n al gade kisa k gen nan bwat la. Sa se papye kolan ki eksplike yon seri de bagay. Epi, bon, gon papye di ki anndan sa. So, oh non, se jis katon ki anndan. Sa se de kolan. Si w vle mete sou lòt bagay. Epi, nou pa bezwen sa, nou pral fè poubèl, n ap remèt sa ladan. So, n ap mete sa la, n ap jete sa tou. Sa se chajè ki ladan nan, sa se chajè ki vini avèk li. Epi n ap mete sa de kote. Sa se kab USB-C vè USB-C. Donk, paske iPad yo kounye a, yo gen yon pò USB-C ladan. Donk, se tou. Pa gen anyen ladan ankò. Donk, n ap jete sa. Epi, se iPad lan sa. So, kounye a nou pral retire plastik ki sou li a ankò. Se yon lòt plastik ki sele li. Wouhou! So, vwala. Donk, se yon iPad 12,9 pous. Donk, mwen achte li, jan nou sot gade a la. Epi, m ap gen pou nou teste li, pou m bay avi pa m sou li, epi kòman m itilize l, epi ki akseswa ke m achte pou li tou. Epi, so, n ap gen pou nou wè plis detay konsènan iPad la. E, donk, se yon bèl ti bèt, pi n ap gen pou nou wè plis bagay sou li, epi ki aplikasyon m itilize sou li, paske se vrèman yon iPad ke m achte pou mwen konvèti an, m te kab di, yon stasyon de travay mobil kote ke m kapab mennen l nenpòt kote. Donk, nan machin, nan bis, kote ke m pa bezwen yon laptop, kote ke pou m ap ouvè l, m ap mete l sou jenou m, donk ki trè fleksib, m ka travay nan kabann mwen, m ka travay nenpòt kote. So, ret branche, m ap vin avèk plis videyo konsènan iPad la.